Malerezman, m di Okap pa gen chans. Tou resamman, sa n ap di se yon verite, tou resamman, non m te site anpil. Kòm moun evantyèlman ki te ka vin ranplase Yves Rose? Ok. Non katèl pwovizwa. Men èske w te gen veleyite a tou? Non, non premye tan m te di non. Ok. Fritz Jean te voye ekip al tcheke m. Non premye tan m te di non. Fritz Jean e nèg Okap? Nèg Okap. Nèg Okap. Ok. Nèg Nòdès men ki abite Okap. Ok. M te di non nan premye tan. Aprè, yo voye yon moun ke m pa ka di non. Ok. E minis Johannes Gué. Yon bon zanmi m. Te konvenk mwen, m di wi m dakò. Ansyen minis enteryè? Non, minis agrikilti. Agrikilti, ok, Johannes Gué, ok. M di. Misye nan ase? M pa konn si l toujou nan ase. Misye nan ase. Ok. Misye di m konsa ke, Majè se kwa depi w wè m envite w nan yon bagay konnen ke m pa ka lage w, m pa ka trayi w, m vin aksepte. Men, il paraît que sektè prive Okap la ki yon sektè madichon, il faut le dire. Nou pral rive la, wi. Wi, yo pa laisse vil la anyen, anyen. Nou pral rive la. Si vil la nan eta sa a, se sektè sa k kraze vil la nèt. Ou gentan antisipe, men nou pral rive. Non, wi, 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 li fè m mal anpil paske tout bagay fin klè nèt ke m majistra. Epi, nèg yo fè kout gidon, yo voye moun vin mande m tèl bagay, kòman m ap aji la, tèl bagay, mwen m di, men sa m pral fè. Nan di men sa m pral fè yo, yo estime ke enterè yo menase. Ok, ok. Lè w gade ton boulva. Pa egzanp, nan sa ou te anonse, pa egzanp, sa k te nan ajanda yo, kisa ou estime kòmsi ki ta ka petèt mete sektè prive Kap Ayisyen an nan ti soulye yo, pa egzanp? Paske eta boulva a ye la, ou pa fè boulva a? Premye imaj boulva pou wè, soti bò Boukanye rive nan ri 5, wè eta boulva a de bò, ak kontenè, trelè, de bò, mwen m te ja gen yon kalkil pou m te deplase tout, mete yo deyò vil la. Ou la? Mete yo andeyò vil la. Premyèman, espas m prevwa pou m mete yo a, se yon espas yo li yo prevwa pou fè biznis sa yo ladan. Mwen m ta pran, m te fè yon pakin piblik, trè byen, pou kontenè yo. Kontenè pa t ap debake nan vil la ankò. Li te debake nan pakin lan. Yon pakin peyan. Mentnan, ta vle gen plis lajan ki bwase, nèg ti moto 3 wou yo, e taksi, se e pran bagay nan pakin lan, e mete nan depo. Se sa ye. Èske kontenè sa, se kontenè ki soti nan APN? Wi. Epi an atandan kòmsi pwopriyetè yo vin pran yo, donk se yo menm ki t ap mete nan pakin nan? Non, tout kontenè. Oubyen kontenè ki soti machandiz tout kote? Depi w ap debake anndan vil la, e debake nan pakin nan. Ok, ok. Afè w monte yon ri, yon kontenè ba ou. Mwen monte lòt ri, yon kontenè ba ou. Ou oblije nan, lè w di m pran nan ri, nan eto, m pa rantre lakay an, m rive nan ri 12. Je, kontenè devan, yonn agoch, yonn adwat. Lè m ap fè manèv, m soti pa bak, yon machin bloke m pa dèyè. Pa dèyè. M bloke. Se lapolis m te blije rele. Yo fè yo deplase de fòs, mwen rantre lakay. M fè menm inèdtan, men m ap gade kay la konsa, m pa ka avanse. Donk se sa yo, se kontenè, sèl tèt a yo wè. Sèl tèt yo. Sa vle di politikman, nou gen yon sektè prive Kap Ayisyen ki fò kanmenm politikman? Non, li pa fò politikman. Men kisa ki eksplike ke yo fè obstriksyon avèk chwa? Yo fò nan fè magouy. Yo fò nan detwi vil la. Yo fò nan detwi vil la. Sèl tèt a yo yo wè. Men e pa pitit vil la kòmsi ki konstitye sektè prive a? Tout kote. Gen lè ki pitit vil la. Yo te toupatou. Ou ka konte sou dwèt wi, sa k pozitif la. Ok. Wè, ou ka konte sou dwèt. Li lojik, paske sa k rive la, kòm sitiyasyon nan Kap Ayisyen, reyalite n ap eseye dekri a la, nan tout peyi l konsa. Donk se vre nou bezwen yon Leta ki fò, men n bezwen yon sektè prive tou ki responsab, kòmsi ki nan enterè kominote a. Paske pou kontinye fè kòb, fò vil la egziste. Okap yo nan enterè tèt yo avèk pòch yo. Men vil la li pa egziste pou yo menm. E pa paske w nan enterè pòch ou, sa pa vle di kòmsi ou pa ka kite yon ti bagay pou vil la, omwen minimòm nan. Paske fò kontinye egziste, pou kontinye egziste fò vil la la. Pou fè kòb yo, donk sa di fò kominote a egziste. Yo plis renmen finanse ti gwoup akote pou fè lòbi, olye ke yo fè envèstisman anndan vil la. Wè si lise a bezwen bagay la, yo pa ba lise a li non. Men, ka gon ti gwoup katye akote a lise a, si w wè katye a vin ak yon ti transfòmatè, tèl moun ki bay li. Men si lise a bezwen dè spòt lay, yon motè pou lise a, pou ekleraj lise a, pa bay li. Ok. Ban m bon egzanp senp avè w, majistra. Pa rapò ak afliyans moun ki debake kòmsi, egzòd la ki debake kòmsi nan vil Kap Ayisyen pandan 2 dènyè ane sa yo. Donk, gon atraksyon sou boulva, kòmsi moun ki nan domèn restorasyon, otelye, et autres. Donk, sa vle di espas yo frekante anpil. Mentnan, otomatikman kounye a moun yo kounye a vin ap kritike eta vil la kounye a, vil la pa vin atire touris ankò. Donk, yo menm tou y ap an feblès. Donk, lè w gen yon komisyon minisipal oubyen yon administrasyon kominal ki fòt, k ap fè travay li, kèlkepa, li nan enterè sektè prive sa a n ap pale de li a. Donk sa di mwen menm m pèdi, m pa rive konprann lè w di ou pa, ou pa. E sa m di w la, fon mikwo-twotwa, pliryèl, pran tout tip de moun, w ap wè, y ap di w prèske menm bagay la. Si gen moun ki pre yo, li ka pale yon ti bagay, li pou pwoteje w. Men an tou, w ap jwenn majorite moun di w prèske menm bagay la, se yon sektè prive negatif, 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 negatif. M di w ka konte sou dwèt kèk nan yo ki pozitif. Oubyen yo ka di plizoumwen. Kèk nan yo. Yo pa kontribye nan anyen, pa patisipe nan anyen. Tout grann desizyon k ap pran nan vil la, yo pran o detriman de vil la, o pwofi de tèt yo. Moun y ap mete nan pòs yo, se moun ki pa ka di yo non. Ok, ok. Men èske ou gen 5 wa majistra, 5 wa pa dakò pou boulva rete konsa? Jamè. E ou konnen sa tou. Èske jan li a la, nan enterè pa yo? Wi. Ay, malere gen kontenè. Malere gen batiman pou fè kontenè antre. Reponn mwen non. Se yo gen batiman k ap charye kontenè, epi yo stasyone sou boulva a. M di w espas kote ou wè m ta pral fè pakin piblik la wi. Yo konnen si m pran fè pakin piblik la ladan, yo p ap ka jwenn li ankò. Yo fè sa yo vle fè ladan pwojè yo gen pou li a, se yon espas piblik li ye pou Leta. Men nan ka sa, selon ou menm, èske gen espwa pou Okap-Ayisyen oubyen gen yon posiblite pou n ranvèse tandans sa a? Non, mentnan avèk dezyèm faz, kòman sa rele, tranzisyon pral gen la a, avan eleksyon yo, pou nou chwazi, pou nou bat, nou ranvèse pa 7 fevriye 2026. Afè de 9 me ki la, se tout moun bay, bon, li evidan. Tout moun antre lakay yo. San fòse. E si yo gen lespri menm, depi nan mwa janvye. San bri, san kont. Nan mwa janvye al on fwa. Non, mwen. Men demisyon nou an blòk, ale. Wi, mwen gen pale de sa. Donk, yo konnen kòmsi nan kad akò lan, donk, disi 7 fevriye, yo pa la ankò. Mentnan, nan dezyèm faz la, pou nèg Okap pa kite. Pa kite se nèg sa yo kay chichichi nan zòrèy. Kòman voulez-vous m fin chwazi kòm majistra? Se mwen menm dam ki la kounye a la, avèk yon lòt moun. Epi pou yonn nan yo di mwen ke, oh, se Didier Fils-Aimé k ap chwazi moun pou katèl. Didier menm konn Okap. Hein? Men Didier se sektè prive ye tou. Li an konivans avèk yo. Didier pa konn Okap, yo di se Didier Fils-Aimé k ap chwazi moun pou katèl majistra Okap. Men m pa vle pou inyore aspè sa a tou, majistra, paske an règ jeneral, depi la nuit des temps se konsa l ye. Donk, ou pa wè men sektè prive la, men kèlkepa, yo toujou nan koulwa politik la. Donk, sa di, an depi di fèt ke yo gen dwa chanje kòmsi administrasyon nan pi wo nivo nan Leta, men nèg yo toujou gen men miz sou Leta a. Non, m pa kont sa, non. Dans tous les pays du monde, se Leta avèk sektè prive ki fè devlòpman. Se yo ki fè devlòpman dans tous les pays du monde. Voilà. Sa di mwen, espwa w gen la a, donk evantyèlman apre 7 fevriye, li ka chanje tandans lan, men li gen lòt bagay ki pou fèt. Lòt bagay ki pou fèt. M pa vle pou desu. Oubyen atravè eleksyon. Non. Se yon lòt posiblite. Atravè eleksyon, nou ranvèse bagay la. Wè, se yon lòt posiblite. Se vrè posiblite a, se nan eleksyon pou l fèt. Non, men li ka kòmanse nan nan tranzisyon an, wi, sètènman, sètènman. Se konsyans, volonte. Men fò pèp la montre ke nèg sa yo se lènmi yo yo fè. Ni ou menm, ni lè w te majistra, ni apre ou fin kite meri a, ou pa janm devlope de trè bòn relasyon avèk sektè prive a oubyen yon franj. Ou pa. Sa m gen, mwen menm se yon nèg ki fran. M di w vantilatè, m di w telefòn, m fini. M pa ipokrit. Yo tout konnen sa. Yo konnen sa, men yo konnen klèman tou ki moun m ye tou. Lè m ka gade yo tout nan je. Nou aji an granmoun, nou pale kon granmoun, nou deside kon granmoun. Lè m te la, yo konn fè m fè m off. M fè yo menas darestasyon. Di w ap, ou vle entwodui m nan. Swa nan koripsyon.